Jay sanble ti patnè ke m konn ap chat ansanm avè l la, mwen menm m pa kwè sa non. Donk, se mennaj sè m nan li ye. M pa kwè se li menm, men m wè l sanble avè l anpil. M ap swiv pou mwen. Bon, e pa sista rete dèyè. Sa k pase? Anyen, m pa konn sa. Sanble w gon strès. Non, m relax. Ann ale non. Nou kontinye. Kiyès ki ka konprann lanmou? Lanmou se yon jwèt li ye. Mwen andedan jwèt lanmou. Mwen ta renmen jwi vi m, men ke mwen pa kapab. O Bondye, kite m jwi vi m jan ke mwen ta vle viv la. Definitivman, kiyès ki ka konprann lanmou? Mwen la m ap soufri pou yon lanmou. Gen plizyè ke k ap chache chemen pou yo rantre. Mwen pa ba pèsonn wout kote pou yo rantre. Enpi mwen, mwen la, m ap soufri pou yon lanmou ke mwen ta renmen genyen l e m pa ka jwenn li. Antouka, kite m retire ide sa yo nan tèt mwen, kite m fè soti nan lari a. Jan m la pwochèn kon tèt avè m, m tou bon, jan m pa gen way la. Gade kèt men. Ah, m pa, jwèt sa pou pita. Kite jwèt sa pou pita. Kèt men, dat m ap tann misye la men. Sa misye fè m la? E pa misye pran m pou makak mesye. Misye pran blondè pou makak nèt men. Jan de nèg sa yo mesye, wè jan de nèg sa yo nan lari a menm, e jan de nèg sa yo pa bon wè menm, kounya la misye kapab di sa e bon l bon sou mwen la, e fò misye pot konm piten ban mwen papa, mwen pa pran nan men misye non papa, bon sa misye ap fè pase, misye nèg sa yo papa, mwen nèg sa yo, nèg sa yo m pa fin fè nèg sa yo konfyans papa avèk bagay mwen fè. Gadon tenten mesye pou misye an misye fèmen telefòn nan an mesye rive sou whatsapp mwen ban mwen ban mwen ban mwen ban mwen ban mwen pou misye ankò ban mwen mesye la ban mwen ban mwen nimewo misye a fini pa 65 ok yo blòdè banm diw menn e. Map menm menm chita la devan la baryè lakay la la menn map tann ou wi menn pase m poko janm wè w la m poko janm wè w m poko ou metem chita la depi maten menn epi m gen aktivite m regle menn e pa bliye lè wap vini vini avèk laptop la pou mwen tande papa ok menn map tann ou wi. Misye ap soti la menn. Pa nan solèy. Kouman solèy la cho. Kite m fon ti deplase la, m fon ti mache. Mesye ou kwè se chans mwen sa vrèman vre ah dat map veye fanm sa la non mesye sa e chans pam nan talè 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 ou pa konn sam fè w wè m di ou pa konn poukisa ou gentan ap rale kò nan menm konsa la ok an menm tan good morning sak fè m abòde w an anglè Se paske m wè m sipoze di w li an US, yon moun tankou w. Dakò. Aprè sa di m kòman w ye ma chérie nan zòn nan. E pa dat m ap veye w la non. Mwen anfòm. Jodi a se chans mwen wi menn. Waw, trè bèl. Waw, ton si ton chérie. Ah, m kapab di konsa prèske mwen menm. M kapab di sa e fanm, sa e fanm pa m lan menm wi menn. Ah bon? Ban m di w chérie, bon. Pa gen, pou plis enfòmasyon vin ann fon ti kanpe la paske m pa kwè w twò prese pa vre? Ok, ok, ann fon ti kanpe la pou, bon, e, ou sou nan zòn nan la, e pa vre? Ou gen zanmi ki ret nan zòn nan la? Wi. Ok, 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 m gentan wè sa, m gentan wè sa. Bon, cheri, ban m di w, ou pa sispèk lè w ap pase nan zòn nan, ou pa sispèk ou frape pye w, ou pa sispèk, ou pa santi yon bagay de mwen menm non? Non. Mwen pa santi anyen. Anben cheri, jodi a m ap resi di w sa, cheri, m renmen w anpil. E nenpòt, ou pap di m manti, ou pap fin di m okenn anyen la, m gentan konnen pa egzanp patnè m wè k avè w la, bagay sa yo, m gentan konnen misye pa may mwen. Konprann? Fò w gade, fò w gade, fò w gade, ou konn moun, e pa vre? E poukisa? Sa li pa mayi. Cheri, ban m di w yon bagay. Bon, ou kapab panse se nan djòlè m vin fè, cheri. Ban m di w, m ka posede w, cheri. M gen kòb, m gen anpil bagay, cheri. Ou gen kòb? Wi. E avè m ou p ap gen pwoblèm, cheri. Ou p ap gen pwoblèm. Papa m vwayaje nan tout peyi. Ni manman m. Ou kay nou. Papa w vwayaje nan tout peyi, ni manman w. Wi. Nou menm jenn gason ayisyen, kòman nou ye konsa? Cheri, pa ban m repwòch, pa ban m repwòch. Mwen renmen repwòch la, m pa renmen l, ok. So, m renmen w anpil. Se sa sèlman. Lanmou m gen nan kè m pou ou a, m pa fè patnè k avè w la, tankou jan m wè misye ye a la, bagay sa. Misye plis sanble avèk yon moun k ap travay avè w. Anben, kite m pwofite di w konsa, m ap chache yon gason ki pou ban m lanmou. Se pa yon gason ki pou ban m byen materyèl. Men cheri, m genyen l tou, cheri. Se yon gason m ye, kisa m manke? Kisa w wè m manke? Ou pa fèt pou ap pale m de byen materyèl. Ou di m papa w lòt bò, manman w lòt bò, se pa sa yo m ap chache. Men bebe tande, tande cheri, men w ap fè m depale. Cheri, ban m di w yon bagay. Se, si w wè m aji konsa, se paske m renmen w. E patnè sa p ap fè anyen pou ou. Misye nan zòn nan la, bagay sa, m wè misye plis sanble avèk moun k ap pote bagay nan mache anba la, ou konprann? E sa k di w konsa l p ap fè anyen pou mwen? A cheri, li pa ka fè anyen pou ou, cheri. Mwen, ti malerèz do kale sa m wè la, misye pa ka fè anyen pou ou. Tankou dread la, misye pa ka fè anyen pou ou. Bon, mwen poko fin konprann ou toujou non. De ki rasta w ap pale m nan? Patnè m te wè avè w lòt jou a cheri. Se de li menm menm m ap pale. Men, patnè dread la. Patnè dread la, mwen gen plizyè zanmi ke se dread. A e mennaj ou, mwen jan m wè l te avè w la e mennaj ou li ye cheri. Ou twonpe w, mwen pa gen mennaj. A men ou wè sa m t ap chache a, se sa m ap di w cheri. Men se la pou m vini avè w cheri. Ban m di w, se ke ban m di w, ou pa gen mennaj, m pa gen mennaj. Dayè ou konnen pa egzanp m gentan di w sa, ou p ap soufri avè m, ou p ap soufri. Ou p ap soufri avè m cheri. Oh, dakò. Si w vle vwayaje, jodi a menm ou ka vwayaje. Wi bebe, jodi a menm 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 ou ka vwayaje. Avèk mwen menm ou p ap gen pwoblèm. Ah, e bon? Wi. Ah, bon. Ok cheri, plis enfòmasyon, ban m nimewo telefòn ou cheri pou m pale avè w paske sa plis enpòtan. Nimewo telefòn mwen. M ka mete l pou ou? Wi, mete l ban mwen. Ou pa ban m fo nimewo non? Non, m pa ba w fo nimewo. Ok. M fè w konfyans wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ka rele w nenpòt lè. Wi, ou ka rele m nenpòt lè. Nenpòt lè, nenpòt lè. Wi, pa gen pwoblèm. Ki non pou m met pou ou? M pa t mande w non an non. Ok, non pa m se Bendji. Non pa m se Bianca. Bianca, anchante Bianca. Ok. M pa ban m fo nimewo. M pa m vre non menm pase m vrèman renmen w tout bon vre. Non, m pa ba w fo nimewo, nimewo telefòn mwen m ba ou. Nenpòt lè ou di. Nenpòt lè ou mèt rele m. A men cheri, kòm m gon aktivite m pral regle la, m p ap fin kite w bagay sa ou konprann. N ap mare l, n ap pale, n ap pale, a vre? Dakò, n ap pale aprè. Dakò. Ok. I love you, konnen m ap panse avè w cheri. Bye. Ok. Dakò. Fè atansyon. Ok, ou menm. 6 è, m ap rele anmwe lakay ou la depi w avè w kòm wi frè. Anben, bwè ti gwòg ou respè wi frè. Bon. Ala kote gen radòt papa. Konnen nèg gen gwo soulye. Oh oh. Moun nan pale ansanm avè w anvan l ouvè bouch li se afè e kòb l ap ofri w. Mwen m ap chache yon moun ki pou ban m lanmou. M pa bezwen yon moun ki pou m ofri m kòb. Anvan yo ouvè bouch yo, yo konnen se kòb ki pou fè moun asepte ansanm avè yo. Mwen menm m pa chache kòb nan men. Fò m te bon sou fanm sa kanmenm. Talè, talè, ban m wè. Nimewo sa se yon kote yo sipoze sere yo apa. Fèmen fout djòl ou! M te di fò m bon sou fanm sa kanmenm, bagay sa. Mwen ti kò kalite papa. Tonnerre! Oh, wè sa sa maten an? Kote l ye? Mwen yo ap fè lakay mwen. Ou te gen bezwen m cheri? Ya. E poukisa di m? De sa l ye la? E kisa l te ye la? Ke ou renmen m lontan, e m panse, e m vle ba w repons. Ki repons li ye la? Ke m panse ba yo yon lòt fason, e si nou toujou sou sa, men sitiyasyon bebe. Si m toujou sou sa? Cheri, ban m di w, konbyen mwa m gen m ap koze avè w? On ti 7 petèt. On ti 7? Anben, mwen menm gade m sot kwaze avèk youn la. Ou gen 7 wi, pa vre? Li pa ban m, m pa gen 5 segonn non. Granm maten sa? Li gentan reponn. Ou konprann? Epi tou, ou t ap fè stil, ou panse se yon bagay ou te ye, epi lè fini, anyen ou pa t ye. Ok? Ah ok, ja m konprann kounya. Wi, anyen ou pa t ye. E fanm fasil ou t ap chèche? Hein? Fanm fasil ou t ap chèche? M pa t ap chache fanm fasil, sa w vle di pa la? Sa vle di ke madanm mwen pa serye? Hein? Madanm mwen gentan pa serye? M ka konprann ak anyen klere sa nan moman an la. Pa gen mache machwè, yon seri de bagay. Men sa vle di. Ban m di w, gade, nou pa vin pale franse, nou pa vin pale angle la, dayè m gen mennaj. Ok? Sa, ou pran jan w vle l la. Dayè m di w m gen mennaj, sa fini, sa fini. Ok? Mawozo. Mawozo? Wi. Ok. Eh, donk se bagay, fèmen bouch ou. Close. M di w yon bagay, eh. Nan gade, m gade w byen, se vre, eh, valiz la pou paske mwen valiz la pi gwo ke ou menm. Se sa kòm repons ou t ap vin ban m la jodi an la? M te sou menm tou, w konprann? M te sou menm. Kounye a la, lè n ap konsa pou fon. Zorat. Zorat. Bon, sa ki sanble zorat. Gade m gade w pou wè. Kokorat. Ti nèg sa komik, li jwenn yon parèy, aparèy. Atche mesye nèg yo, bagay sa mande reflechi wi menn. Gade mwen menm mesye pou fanm, atche. An. Mesye o, mesye, kounya la pa egzanp li vin mande m renmen. Jis kounya m gen mennaj mwen pa papa. Sa fè, atche, satan mache tout bèt. Gade ale l non papa. Ap zo mouda l.